Bonswa tout moun, non mwen se Doktè Celucien Joseph, Doktè Lou, kòm tout moun nan social media konnen mwen. Jodi a se yon plezi pou m kapab entèvyou zanmi mwen, pwofesè, kreyolis, misye gen anpil tit wi, Doktè Benjamin Hebleweth. Ok, so byen, Ben di non an byen? Wi, ou di l byen wi. Pa gen pwoblèm. Nan fanmi mwen, nou di Hebblethwaite. Ah, Hebblethwaite. Wi. Ok, ok. Aksan ayisyen an, wi. Li difisil. Ayisyen an pa gen son an. Li pa gen s. Ah, egzakteman. N ap eseye nou kanmenm. N ap degaje nou kanmenm. Bon, entèvyou sa, sa fè pati de seri ke nou debite, m kwè sa gen 2 zan pase, nou gentan gen, m kwè, 6 a 7 entèvyou nou poste nan website Haiti Then and Now. Nou pral fè yon ti koze avèk zanmi nou. Premyè kesyon ke nou pral, n ap poze Ben, Ben, di nou kiyès ke ou ye, pale nou de edikasyon ou, kote ou grandi e ki koneksyon ke ou genyen avèk Ayiti. Men wi. Bon, ban m di mèsi pou envitasyon an. Se vrèman senpatik. Mwen apresye opòtinite vini fè ti koze sa avèk nou, epi avèk odyans nou, odyans kreyolofòn nou. Mwen fèt Afrik di Sid. Mwen pa t pase anpil tan laba. Lè m te gen 7 an, m t al viv Labèljik. E se nan 84 fanmi mwen vin viv Ozetazini. Mwen kòmanse aprann kreyòl nan 96 konsa, lè m te viv nan lavil West Lafayette, nan leta Indiana. Mwen te deja kòmanse enterese nan kreyòl la, mwen te elèv franse, e kiryozite mwen te pouse m kòmande yon kopi Bib la. Konsa m te derape avèk Bib kreyòl la lè m te kòmanse pou kont mwen. Men m te gen abitid aprann lang atravè Bib la. Kòm mwen leve nan yon fanmi ki te fè anpil lekti nan Bib, mwen pa t gen pwoblèm aprann lang nouvo avèk zouti sa. Donk, kreyòl la te menm jan avèk mwen. Epi apre kèk mwa, m te kontre avèk JL, yon zanmi, premye zanmi ayisyen mwen, e nou te deside nou pou nou echanje konvèsasyon kreyòl pou angle. E donk, se nan yon ti kafe nan West Lafayette, Indiana, avèk zanmi mwen, mwen te kòmanse aprann plis sou kilti Ayiti a, kilti vodou a. Paske JL se yon moun ki te pratike, ki soti nan yon fanmi ki pratike. Donk sa montre tou koneksyon mwen avèk vodou kòmanse nan kòmansman an. Premye moun mwen kontre, se te yon sèvitè. Wi. Donk, sa enteresan, ou kòmanse avèk Labib, epi ou tranzisyone nan vodou. Wi, wi. Li trè enteresan paske ou rankontre kilti an atravè lang kreyòl la epi relijyon vodou an. Sa trè enteresan, se yon koneksyon ki... Men èske sa vle di ke ou aprann kreyòl nan vèsyon yo rele Bib la? Wi, wi, Bib la. Sa vle di ansyen òtograf kreyòl la. Ansyen òtograf kreyòl la, se sa, se nan 99 nouvo òtograf la te sòti. Mwen te kòmanse avèk ansyen an, se Fobla Pressoir. Wi. Se sistèm sa. Donk, men li pa difisil pou tranzisyone sòti nan youn ale nan lòt. Li vin amelyore nan 99. Men se vre, Bib sa a, se te baz mwen. E mwen te li tout Bib la, wi, an kreyòl. Kreyòl, waw, waw. Bèl bagay. Men kounye la, ou ansenye. Ou menm se pwofesè, yon asosye pwofesè nan University of Florida ki nan vil Gainesville, Eta Florid. Ou gen yon, kòman, yon fòmasyon akademik ki vrèman enteresan, ou fòme nan lang, nan literati, nan relijyon, an patikilye, espesyalite ou, ou nan kilti ayisyèn, nan vodou, kreyòl, e pou ekri nan, ou ekri nan disiplin sa yo, anpil, ou ekri anpil atik, pa egzanp, ou ekri atik nan relasyon ant kreyòl e edikasyon Ayiti, ou ekri atik sou relasyon, rapò ke l genyen ant le vodou epi le kreyòl, e nou, mwen pou fòmasyon ou, se ou menm se yon kreyolis, ou deja di nou ke kijan te, kijan ke ou te devlope enterè nan langaj, nan lang kreyòl la. Men kesyon ke m ta renmen ou poze, anfèt ke nan, bon m tou di sa, pou moun yo k ap gade nou, moun ki pral li entèvyou an tou, m pral poste link kèk atik Ben ekri sou kreyòl, sou vodou nan sit la, apre entèvyou an. Anfèt ke, pou nou kontinye, èske w kapab diskite wòl lang kreyòl lan genyen nan edikasyon Ayiti? Pa egzanp, kisa m vle di sa, èske li genyen yon sòt de kolasyon antre lang e devlòpman, kòm nou konnen anpil langwis, anpil ekonomis, yo, kòman, yo dakò sou sa. Kisa w panse de sa? Ki rapò ke li genyen antre langaj avèk devlòpman nan peyi, an patikilye lang kreyòl nan edikasyon an Ayiti? Men wi. Sa se yon kokennchenn keksyon. Ban m jis di de twa ti mo pou kòmanse yon konvèsasyon sou sa. Men mwen panse kreyòl la se lang pèp ayisyen an, se lang tout moun konprann, se lang ki simante tout moun ansanm, se lang nasyonal la, se lang tout timoun, tout tinedjè, tout granmoun, tout grandèt, tout, tout, tout moun alawonnbadè pale kreyòl. Donk se lang devlòpman. Fen diskisyon. Si pa gen kreyòl ki devan, si kreyòl pa mennen, si kreyòl la pa nan lekòl, kote l ap domine lekòl, wi. Si lekòl la pa domine Leta, si kreyòl la pa domine sekirite, lasyans, tout sistèm ou ka imajine ann Ayiti, ap gen pwoblèm avanse rapidman. Ap gen pwoblèm devlope. Ayiti toujou ap devlope avèk franse, wi. Men, lè ou gen yon lang tout moun pale, si tout bagay santre otou lang sa a, si tout bagay konfòme yo avèk lang sa a, pral gen anpil mouvman devlopman, dapre mwen menm. Ou gade tout peyi ki devlope, Japon. Moun japone, tout sosyete Japon devlope otou lang japone a. Menm si gen kèk espesyalis pasi pala ki bije aprann alman oubyen angle oubyen chinwa oubyen koreyen pou yo transfere konesans bay pèp japone a. Ou pran pèp Islann, Islann se yon ti zile, ti zwit, tou piti, nan mitan Atlantik la. Li gen 300 000 moun. Ayiti gen 10 fwa lavalè moun pase Islann. Men, nan sosyete islandik la, tout moun dakò pou yo edike timoun, pou yo bay sèvis Leta, pou yo konstwi sosyete sa sou yon baz islandik. Menm si gen anpil bilengis, menm si Leta islandik la ankouraje aprantisaj angle, alman, danwa, franse, elatriye, yo pa janm mete yon lòt lang devan lang pèp la. lang nasyonal la. Donk Ayiti, li gen tèlman pouvwa, tèlman jeni, tèlman fòs an kreyòl. Men, se kòmsi fòs sa a mare. Li nan chenn, li nan chenn. E, donk, Ayiti gen anpil opòtinite avanse rapid, kote plis moun te ka jwenn ti pen kotidyen, ki te ka jwenn ti alemye, aprantisaj teknik, agrikiltirèl, syantifik, e eksetera. Donk, pou ogmante louvèti, pou ogmante opòtinite, se kreyòl la. Donk, se yon gwo jefò e gen anpil Ayisyen k ap goumen pou fè sa, k ap li, k ap ekri liv kreyòl, sitou depi Dezyèm Lagè Mondyal la. Donk, ou ka wè gen anpil jefò ann Ayiti nasyonalman pou reyalize rèv sa. Donk, mwen fè pati tout yon kouran, anpil moun kreyolis ki ap travay, ki konnen pou nou enstale kreyòl la, fòk nou gen plis liv, chimi, matematik, biyoloji, lanati ann Ayiti, syans anviwònmantal pou Ayiti, yon bann e yon pakèt bagay ki nesesè pou reyalize rèv sa, men m panse Ayisyen yo sou bon wout, y ap fè l. Men m toujou gen m tande moun k ap di, se ke pozisyon Ayiti ye nan Karayib la, nan Karayib la ki antoure pa, m kwè nou kapab di de lang majè, espanyòl avèk anglè, yo di konsa ke pozisyon Ayiti pa pèmèt devlòpman li, sitou ke nou gen Etazini, yon gwo pouvwa enperyalis, ok, e li ta plis, li ta nan plis avantaj pou pèp ayisyen, pou yo ta kòmsi te ka adopte yon lòt lang, e yo di pa egzanp ke si Ayiti, ou tande agiman sa, m kwè w diskite sa nan plizyè atik syantifik ke ou ekri, yo di si Ayiti te adopte anglè, Ayiti t ap devlope. Sa se youn nan opinyon ke yo di. Bon, pa egzanp, lè nou pran Matinik, Matinik se kreyòl ke l pale, Gwadloup se kreyòl. Men yo di ke malgre de peyi sa yo, yo pale kreyòl, men yo pale franse, franse yo an plis, m kapab di, enkòpore nan tout sa ke y ap fè nan peyi an, kote ke e pa menm nan menm ka Ayiti, epi tou ke ou gen Lafrans ki kontinye ap soutni peyi sa yo ekonomikman, sa vle di ke bay yon direksyon sou la devlòpman. Alò gen plizyè deba sou bagay sa. Èske w panse, èske w panse sa, tout deba sa yo, diferan opsyon sa yo, yo gen merit yo? Wè, bon, mwen panse franse pa ede Ayiti soti nan izòlman. Li toujou rann pèp sa izole, paske pa gen yon vwazen ki pale franse. Ou gen Jamayik, se angle avèk patwa, ou gen Kiba, se panyòl, ou gen Dominikani, se panyòl, ou gen Lèzetazini, se angle. Donk, m pa kwè vire, chavire franse pou mete angle nan plas li pral ede majorite moun ann Ayiti. Sa pral ede yon ti kras sitirè, moun ki kolabore avèk Ameriken, moun ki gen plis lajan pou yo al lekòl, pou yo rafine konesans angle. Men sa p ap ede pèp la. E pou keksyon e koneksyon avèk Lafrans, se vre, Lafrans envesti anpil lajan nan Matinik, nan Gwadloup, se teritwa Lafrans, drapo franse toujou ap flote laba. Men an menm tan, menm zile sa yo e menm sistèm Lafrans te adopte yon edikasyon kreyolofòn ki posib nan zile sa yo ki rele CAPES la. Donk yo gen yon, ou ka pran yon diplòm segondè espesyalize nan kreyòl matinike. Ou ka fè l nan Gwadloup, nan sans sa, zile sa yo pi avanse pase Ayiti, paske ou pa ka gradye avèk yon espesyalizasyon an kreyòl nan lekòl segondè an Ayiti, dapre sa mwen konnen. Donk, Ayiti kapab fè anpil jefò pou l kenbe le pa avèk peyi sa yo, Matinik, Gwadloup, oubyen teritwa sa yo. Men m panse pou moun, pou yon majorite nan popilasyon an kapab jwenn yon ti benefis, pou l kapab jwenn yon djòb, pou l jwenn konesans, pou l jwenn teknik, pou l kapab, pa egzanp, travay latè, se pou l jwenn li an kreyòl. Donk, m panse pou jwenn yon amelyorasyon pou majorite moun ann Ayiti, se an kreyòl pou fè l. Men sa pa anpeche moun, e l ap toujou nesesè pou yon sèten kantite entelektyèl ayisyen pou yo konprann, pou yo aprann panyòl, angle, franse, alman, ris, avèk lòt lang. Pòtigè, se yon lang anpil Ayisyen ta sipoze konnen. Donk, m panse sistèm lekòl la, menm si li mete kreyòl devan, fòk li gen yon korikoulòm pou lòt lang. Paske Ayiti ap toujou bezwen yon bon klas solid ki kapab entèprete, ki kapab transfere konesans yo jwenn nan panyòl, yo jwenn nan angle, eksetera. Donk, m panse sa, e Ayiti gen anpil moun, anpil talan pou l gen transfè sa. Ou wè? Donk, m panse fòk se yon sistèm ki gen plis pase yon opsyon, kreyòl devan, men franse, angle, panyòl, fòk yo entegre kòm lang dezyèm, twazyèm e katriyèm nan yon sistèm eskolè ayisyen, daprè m. Non, se sa ke nou wè tou nan plizyè peyi ki devlope, ou ban nou plizyè egzanp, menm la Ozetazini, anglè se lang nasyonal, ok, malgre li pa, teknikman, li pa yon lang ofisyèl selon konstitisyon amerikèn, men nou wè ke jan ameriken, otorite ameriken yo itilize lang angle an pou kapab devlope peyi an, epi tou pou kapab soutni yon sans de national pride, e pa vre? Men, i gon koneksyon ki trè enpòtan, menm andeyò devlòpman, menm andeyò travay entèlektyèl ke ou pwomote pou nou kapab fè an kreyòl, epi lòt kreyolis tou. E i gon koneksyon anpil kreyolis fè, tankou ou menm, nan travay ke w ekri, antre kreyòl e kilti ayisyèn, epi nan plizyè atik ke ou ekri, nan liv ke ou ekri, kote ke ou etabli yon koneksyon ki trè entim antre le kreyòl, lang kreyòl la avèk vodou, an relijyon pèp ayisyen an. Alò, youn nan relijyon pèp ayisyen, ban mwen soulinye sa, ok? Premyèman, i gen moun, i gen gwoup moun ki di ke vodou, non sèlman se kilti ayisyèn nan, men li konekte avèk idantite fondamantal ayisyèn. Nou gen lòt gwoup savan ki di li gen yon rapò antre vodou avèk istwa kreyòl ann Ayiti. Vodou avèk istwa lang kreyòl ann Ayiti. Men m konnen ke prèske chak ane ou ansenye yon kou ki rele Haitian Culture and Society, kilti ayisyèn e lasosyete ayisyèn nan Inivèsite Florid lan. Kòman ke ou menm pèsonèlman, non sèlman ke yon kreyolis, yon moun ki ou trè vèse nan kilti ayisyèn nan, ou pase anpil tan Ayiti, travay Ayiti, ou gen anpil zanmi ayisyen, ou danse konpa. Wè, ou tout bagay konsa. Kòman ke ou menm ou defini kilti ayisyèn nan? Pou ou menm, ki eleman fondamantal ki konstitiye idantite ayisyèn, nasyonalite ayisyèn? Wi. Bon, lè n ap pale de jounen jodi a, sosyete kontanporen ann Ayiti, mwen pa ekskli okenn kilti, sètadi lè n ap pale de Ayiti, nou gen ni vodou, ni pwotestan, ni katolik, ni ate, ni filozòf. Ou wè, nou gen tout yon bann, nou gen tout yon dividal tradisyon ann Ayiti. Padon? M di islam. Nou gen islam, nou gen rastafaria, gon bann e yon pakèt kilti e relijyon diferan. Ok? Donk, e nou admèt tout nan klas mwen, nou vle konnen plis sou yo, kijan yo pratike, kijan yo adapte e kilti sa a nan yon kontèks ayisyen, epi ki konfli yo genyen, ki jefò y ap fè pou entegre, elatriye. Tout sa nou anbrase kòm eleman nan kilti Ayiti jounen jodi a. Men lè n ap gade nan kòmansman Sendomeng, avan Ayiti, lè n ap gade nan epòk kolonyal la, nou wè se Franse ki vini avèk relijyon katolik la. Si ou gade nan Kòd Nwa, lwa ki sòti nan 1685, li pa pèmèt pwotestan vin enstale nan Sendomeng. Li pa pèmèt jwif vini viv alèz nan Sendomeng. Li pa pèmèt Afriken pratike jan yo pratike. Li menm sèvi avèk yon bann pawòl mechan pou karakterize jan Afriken pratike relijyon. Ok? Donk, ou pa ka di pwotestan se bagay ki sòti nan kòmansman Sendomeng. Se katolik avèk moun ki sòti Lafrik, pa sèlman vodouyizan, kòm ou konnen, depi nou te pale de Terry Ray ki te pale de katolik ki sòti Kongo, ki deja konvèti depi lontan nan Kongo, ki vini avèk kwayans katolik la, ke yo pote ann Ayiti, e nan Sendomeng ansanm avèk yo. Ou wè, ou gen yon bann sistèm lespri nasyon, moun ki sòti nan nasyon afriken yo t ap pratike. Kongo, Ibo, Rada, Gede, Nago, eksetera. Chak nasyon gen sistèm lespri, relijyon lespri pa l. Sa vin entegre, sa vin bouyi nan chodwon ayisyen an pou vin bay plizyè lekòl vodou. Vodou se pa yon sèl lekòl non plis, se plizyè tradisyon ann Ayiti. Donk, pou mwen menm, katolik avèk sistèm lespri, se de fòs majè ki nan kòmansman. Men lè nou di sa, se kòmsi n ap fè kòmsi Tayno pa t la. Epi gen tout sistèm Tayno, èske li vin antre nan sistèm vodou a, epi nan ki sans, nan ki dimansyon? Donk, gon bann kèksyon otou vodou nan sans, nan pèspektiv istorik la tou. Men, bon, apre sa, ou gen 19èm syèk la, kote pwotestan kòmanse vini, metodis, batis, eksetera. Donk, sa fè deja 150, 180 ane depi pwotestan ap fè travay ann Ayiti, depi Ayisyen konvèti nan relijyon sa, ou pa ka di li pa Ayisyen. Li toutafè Ayisyen, menm si li vini yon ti kras apre fondasyon peyi Dayiti. Menm jan tou, jan ou di l, islam ki vini, e sitou apre lezane 60, e menm 80, 90, ou gen mizilman, sitou ki se moun ki soti nan dyaspora, se moun ki depòte, anpil moun ki depòte, ki soti nan sistèm prizon Ozetazini, yo konvèti ladan l, yo kontre avèk Nation of Islam, e gouvènman ameriken an pimpe yo tounen an Ayiti, epi yo al tabli moske an Ayiti. Èske yo Ayisyen? Gen vodouizan ki di non. Men pou mwen menm, pou klas nou, depi ou fèt Ayiti, depi ou reklame Ayiti, depi ou viv Ayiti, ou elijib pou etid. Egzakteman. Alò, se ke, si m konprann ou trè byen, ban nou fè yon ti rezime trè kout pou odyans nou. Ou di dè le kòmansman, nou te gen de tradisyon relijye. Se, nou, ou pale de katolik avèk relijyon espri, sa nou rele vodou. Ok, ke Afriken yo te vin avè relijyon sa, diferan relijyon, yo pa diferan ekspresyon relijyez, ok? Yo te vini nan atè Sendomeng, men ou pale tou, ou site Terry Ray, kon pwofesè relijyon, ou di konsa ke misye pale de, menm avan ke Afriken yo, yo te vin Sendomeng, yo te deja ekspoze avèk katolik. Men, anpil moun kontinye di, well, sa w di an se vre, men vodou toujou rete relijyon dominan nan kilti ayisyèn nan. E ou pale de lòt relijyon, de tradisyon relijyez ki fè pati sa nou te kapab rele nan idantite nasyonal ayisyen. Sa vle di ke ou di, ou vle di nou, e pa sèl on Ayisyen, e pa on moun an fòseman ki asosye l avèk vodou oubyen katolik, men son Ayisyen gen dwa yon mizilman, li gen dwa yon ate, li ka yon imanis, li ka yon pwotestan, si nou konprann trè byen. Wi. Li ka menm yon jwif menm. Ou konprann? Sa trè enpòtan paske pou nou ka konprann non sèlman evolisyon panse ayisyèn, istwa kiltirèl ayisyèn, epi tou ke enpòtans relijyon, fonksyon relijyon dwe nan, jwe nan sosyete, nan sosyete, epi nan lavi pèsonèl nou, kòm Ayisyen, kòm imen. Men, m vle ale nan yon lòt kesyon ki trè enpòtan. M vle pale de sa nou rele Vodou Archive. Yon achiv vodou ke m kwè plizyè ane, nan 2012, si m raple mwen byen, sa fè 8 an pase, ou te twouve yon bous National Endowment for the Humanities pou 3 zan, ki te pèmèt ou avèk yon team ke ou te genyen pou ta kreye, m te kapab di, youn nan pi gran achiv, sa se selon mwen menm wi, sou le vodou haïtien, non sèlman vodou, kilti ayisyèn. Paske lè w ale nan achiv lan, nan sit sa, e pa sèlman se bagay vodou w twouve, ou twouve anpil bagay ki asosye avèk lakilti ayisyèn. M pral poste yon link pou oditè nou yo kapab gen aksè avèk achiv sa. M ta renmen ke ou pale nou ki pwosès ke ou te pase pou te kreye sa ou rele Vodou Achiv lan, e di pale nou un peu de konteni li, kisa ki moun, pa egzanp, moun ki enterese nan kilti ayisyèn, nan vodou, tankou yon chèchè, yon savan, si moun sa ale nan sit sa, kisa ke l ap twouve? Men wi. Bon, pou di laverite, se Digital Library of the Caribbean, se yon patenarya ki genyen yon bann manm e yon bann teknisyen e bibliotekè. Donk, tout moun sa yo, se yon bann moun ki te reyini depi 20 an pou yo devlope yon bibliyotèk sou entènèt la. E yon bibliyotèk ki pral gen yon pakèt enfòmasyon sou tout zile Karayib alawonnbadè, san eksepsyon. Donk, nenpòt moun ki travay nan Leta Laflorid, ki fè pati patenarya sa a, kapab vini avèk yon lide, avèk yon pwopozisyon pou yon achiv oubyen pou nenpòt kalite koleksyon done. Donk, kòm vodou enterese mwen e kòm mwen toujou fristre avèk mank resous sou vodou epi sou move konsepsyon ou jwenn k ap sikile sou vodou nan sosyete isit e prèske nan tout sosyete, mwen te santi enpòtans pataje bon konesans anpirik. Lè m ap pale de konesans anpirik, m ap pale de fim, videyo, videyo ki soti nan seremoni vodou, videyo ki montre entèvyou avèk oungan, avèk manbo, avèk sèvitè. Donk, fotograf ki montre drapo ayisyen, e drapo vodou, ki montre tou tout kote ki sakre, Sodo, tout kote moun konn fè pelerinaj ladann, ou wè, tout dokimantasyon nou te kapab jwenn. Donk, tout chante nou jwenn, nou te pran anpil albòm vodou, anpil albòm rasin, epi ekip nou, nou te transkri pawòl chante vodou, paske nou panse sa se literati sakre vodou, se nan chante li ye, plis pase prèske tout lòt domèn vodou, chante, se li menm ki pi bèl pou nou. Donk, nou gen sa, plizyè albòm rasin. Nou gen tradiksyon liv Max Beauvoir, nou gen vrèman yon divèsite zouti pou pèmèt moun gen plis konesans. Nou gen atik ki soti Lalwizyàn, ki pale de, sètadi atik jounal, ki pa vrèman, ou ka di sansib pou vodou, men ki montre kijan blan nan Lalwizyàn te wè vodou lontan. Donk, yon bann pèspektiv. Pati mwen panse ki pi espesyal, ki pral enpòtan istorikman, se fim, seremoni e nou te gen opòtinite, nou te gen onè filme an Ayiti e nan dyaspora. Sa pral pèmèt moun nan 100 lane, nan 500 lane, si planèt la toujou la, pou yo konprann kisa vodou a ye e kijan moun te pratike l kounye a. Sa vle di ke ou, sit sa se yon sit ki trè rich. Sa vle di sa fè pati sa nou rele kilti pèfòmans Ayiti. Performative culture. M kwè se tèm sa ke nou itilize nan akademi. Men, 1 an avan, an 2011, ou te pibliye yon liv ki trè enpòtan, yon liv bileng, sètadi an kreyòl e an angle. Liv sa li rele Vodou Songs, ki konpoze de diferan chan sakre. Men, mwen, kesyon ke m gen de, alò, m pa ka pran liv la kounye la, montre odyans lan, men se yon liv ki trè enpòtan, ki te pibliye pa Temple University Press. Ki sòt de kritè ke ou te itilize pou konnen ki chan vodou ou te dwe enkli nan liv sa? Sa se youn. Èske chan sa yo, yo fè pati de rechèch etnografik ou te fè Ayiti? Èske, ki enpòtans chante sa yo genyen ak, m vle pale de kilti ayisyèn yon fason jeneral. Non sèlman kilti sakre an, men sa ke nou kapab rele kilti sekilè a. Ou konprann sa ke m vle di an? Wi. Sa pa vle di ke, pou m kab klarifye, sa vle di ke tout bagay ke nou twouve nan chante yo, yo fè pati de kilti sakre. Yo gen dwa gen yon relasyon avèk kilti sakre e kilti sekilè a, popilè a. Èske w ta renmen kòmante de sa? Wi, wi. Men, bon, pou jan nou te chwazi chante, mwen te kòmanse kolekte chante vodou depi mwen te kontre avèk zanmi mwen JL nan West Lafayette. E ban m di w, youn nan chapit yo, youn nan chapit ki pi enpòtan nan liv Chante Vodou, se chante li te ban mwen. Donk, se yon koleksyon 200 chante li te ekri alamen li menm. Chante ki soti nan lakou lakay li, grann ni, manman li, ou wè tout fanmi li. Donk, se ansyen chante ki soti nan lakou lakay li. Donk, li ban mwen 200 chante. Donk, mwen kòmanse avèk yon richès, yon trezò, yon bijou, depi nan kòmansman, nan 96, m ap deja reflechi. Men, gade tèks sa. Gade se yon koleksyon 200 chante sakre ki soti nan memwa zanmi mwen ki fèk vini Ozetazini, ki vin ban mwen tout yon eritaj e ekriti, ou wè. Donk se premye jenerasyon, li menm li soti nan premye jenerasyon moun ki ekri chante vodou. Bon, si nou konte depi dezyèm lagè mondyal la, ou wè. Donk, lè m jwenn sa, piti piti, m ap chache, nan dèyè tèt mwen, m ap panse, bon, sa se gwo bagay. Ki kote mwen ka jwenn plis chante vodou? Ou wè, pase mwen gen lespri kolektè. E donk, mwen, evantyèlman, m te gen opòtinite ale nan Inivèsite Indiana pou travay avèk Albert Valman nan Enstiti Kreyòl la e nan achiv mizik lekòl sa, mwen jwenn yon pakèt chante Harold Courlander, yon ayisyanis espesyalis te pibliye nan ane 1960, men li te gen yon bann chante ki pa t kapab antre dirèk nan liv li. Ou wè, donk, m pran chante ki pa t janm pibliye, ke Harold Courlander te kolekte. M panse li te anboche yon Ayisyen pou fè transkripsyon an. Apre sa, m ale pran tout chante ki nan Milo Marcelin, 1949-50. Donk, de liv sa yo, antoloji, mitoloji vodou, se youn nan liv sou vodou ki pi enpòtan, men pa gen moun ki pale sou li. Li ra, men nou genyen l nan koleksyon Inivèsite Laflorid, kote mwen travay. Donk, yon bann, ou ka di, avantaj, lè w ap travay pou enstitisyon akademik, ou gen achiv, ou gen bibliyotèk, se annik ale gade pou w jwenn sa ki ladann ki k ap kolekte pousyè, men ki merite sovtaj, ki merite pwoteksyon, epi ki merite pataj. Wè, donk, gen yon ti bout, yon ti chapit ki reflete chante mwen te kolekte, men se minimal. Se plis moun ki te al fè travay la, men ki kite chante yo sou yon fòm ki date. Donk, ou pran Milo Marcelin, Kreyòl 1949, li merite anpil kòreksyon. Donk, nou vini avèk yon kreyòl ki up to date, ou wè, ki konfòme li avèk òtograf ofisyèl la. Epi nou vini avèk yon diksyonè nan bout liv la ki analize tèminoloji kreyòl, nou jwenn tèminoloji ki soti souvan Lafrik, ki soti Ginen, men nou, ke nou jwenn nan chante vodou. Donk, gen yon eleman, nou ka di, leksikografik ki nan bout liv la, yon bon 100 paj, yon diksyonè 100 paj, yon glosè, men ansiklopedik, wi, paske nou pral antre nan yon anpil detay sou sans e mo vodou nou jwenn nan 750 chante ki nan 7 oubyen 8 chapit ki nan liv la. Waw, sa son kado wi. Son kado ke li ye pou nou. Men, ou gen yon travay ki trè enpòtan, Ben. Ou menm avèk yon kolèg ou, m kwè se Marianne Past, nou fon pakèt tan n ap travay sou yon liv, yon tradiksyon. Michel Rolph Trouillot te ekri yon liv an 1977, tout an kreyòl, li rele Ti dife boule sou istwa Dayiti. Ou fon pakèt tan w ap travay sou tradiksyon liv sa. Èske w ka pale ki enpòtans liv sa genyen pou kilti, pou istwa Ayiti, epi literati Ayiti, e poukisa ou panse ou jije ke yon tradiksyon an anglè nesesè pou odyans anglofòn nan? Men wi. Bon, depi mwen te jwenn liv sa nan Mezon Kreyòl la nan Inivèsite Indiana, mwen te frape anpil. Kreyòl nan liv sa, se yon kreyòl ki rèk anpil. Se yon kreyòl ki chaje avèk ekspresivite. Se yon kreyòl ki tèlman vivan. Donk, apati moman m te gen liv la nan men mwen, m tonbe nan yon rèv, yon rèv kreyòl. Tout vokabilè mwen te kapab aprann, tout kilti mwen te kapab wè atravè deskripsyon nan liv la, tout sa te anime m. Donk, se te yon liv espesyal pou mwen nan peryòd, m ka di, kote kreyòl mwen t ap boujonnen. Donk, nan yon sans, mwen edike tèt mwen avèk liv kreyòl. Kòm anpil nan lavi mwen, m viv nan peyi anglofòn, frankofòn, deyò Ayiti, se nan liv m blije plonje pou mentni kreyòl mwen epi pou konnen plis sou Ayiti. Men se yon bèl kado pase pifò jeni yo sèvi avèk liv pou pataje konesans yo. Donk, se yon liv jenyal, se yon liv ki pale sou istwa Ayiti, men avèk yon lòt pèspektiv, yon pèspektiv kritik. Donk, se yon liv ki kite tandans lwe ewo ki te fòme Ayiti pou l pran yon pèspektiv pi kritik, pou l trase, kòm li di, maladi san ki repete nan chak jenerasyon ann Ayiti, jouk jounen jodi a. E sitou pwoblèm rasyal la, oke, e yon pwoblèm ou wè Tousen Louvèti, Petyon, Desalin, prèske tout gran ewo alabaz nasyon an, yo gen pwoblèm avèk pwoblèm lakoulè. E yo erite sa nan men Franse yo. Epi yo pèpetye sa. Epi sa vin gen yon, li gen yon ekspresyon politik ki devastatè pou anpil moun, pou anpil jenerasyon. Donk, se yon liv kapital ki esplore yon seri pwoblèm majè. Men an menm tan, pandan m ap di sa, menm si li gen yon vize kritik, se yon liv lespwa. E ban m di w poukisa. Paske se yon liv ki montre kreyòl la, lang kreyòl la, li gen tout sa nasyon ayisyen an bezwen pou l fè lasyans, pou l fè listwa, pou l fè liv akademik, pou l pale sou nenpòt bagay. Michel-Rolph Trouillot montre sa nan Ti dife boule sou istwa Ayiti, kreyòl la pare pou l pran Leta, pou l pran lekòl, pou l pran biznis, pou l pran kominote entelektyèl la, pou yo ka sèvi avèk li kòm yon enstriman pou amelyore kondisyon lavi ann Ayiti. Donk, li fè l an kreyòl, li di l an kreyòl, li vini avèk filozofi pwo-kreyòl tou. Li pwo-vodou, li pwo-kreyòl. Epi, se yon liv ki anbrase abitan ayisyen yo tou. Donk, li gen yon bann eleman nan liv la. Donk, m te santi sa t ap yon bèl kontribisyon pou m travay sou sa. Epi, men sitou, se te plezi viv kreyòl Michel-Rolph Trouillot de jou an jou. Trè byen, mèsi anpil. S on kokennchenn travay. Men èske, kilè ke nou liv sa ap pibliye, tradiksyon an angle a? Wi, wi, l ap vini, wi, l ap soti, nou swete, nan mwad mas 2021. Ok. Donk, nan mwens pase 1 an. Ok, pa gen, n ap ret tann li. N ap ret tann li. Ok, avan ke nou fini, nou prèske fini. Wi. Moun ki konnen ou, Ben, Yo konnen w renmen mizik anpil. Ou toujou ap tande ti mizik rasin ou, w ap tande reggae, sa se klasik, ou se nèg klasik ke ou ye. Ou tande mizik klasik. An fè ke, èske w gen yon favori, nou kapab di, band ayisyen ke w renmen anpil? Èske w ka di odyans lan ki 3 mizik, 3 chante esansyèl ke w renmen? Wi, wi. Bon, mwen vini avèk de twa albòm e pou mwen montre nou po albòm pou nou kapab imajine touswit sa ki bon, sa m renmen. Men yon bèl mizik. Tropicana d'Haïti, wi. Wi, Orchestre Tropicana d'Haïti. Sa se yon vinil ki sòti nan 87, m kwè. Li gen tout bon kalite ou ka jwenn nan nenpòt vinil Tropicana, men li gen yon chante espesyal anpil ki rele Bèl Sezon nan albòm sa, e se yon chante ki selebre lavi peyizan, lavi abitan, kilti latè, nan yon sans ki tèlman bèl, ou tonbe damou pou Ayiti lè ou tande chante sa. Donk se yon egzanp Tropicana kote ou wè tout enterè li pou pèp la, epi pou motive pèp la pou fè yon bagay pozitif. Menm si se nan kiltive latè, Tropicana vle ankouraje popilasyon sa ki prepare, ki kiltive manje pou Ayiti. Ok, donk Tropicana, mwen renmen yo anpil. Yon lòt djaz, m ka di se djaz ki te fasine mwen depi pandemi te kòmanse. Donk, menm si se yon djaz lontan. Les Ambassadeurs. Wi, menm si se yon djaz ane 60 e 70 yo, ou wè sa Caribbean Vibrations. Yes, m wè sa. Sa se yon mizik ki tèlman konplèks. Se yon kalite konpa, men ki gen anpil chante enstrimantal, oubyen mizik enstrimantal, kote saksofòn e gita marye ansanm. Gen yon rit, yon kadans rapid, epi anpil chanjman teknik nan chak chante. Donk, se yon mouvman entans e ki mennen moun ki tande l. Donk, Les Ambassadeurs, mwen vrèman fou pou mizik yo. Ban m wè. Ok. Mwen gen de, ou ta pale de Rasin, fò m pale de albòm Rasin prefere mwen. Fò m pale de Rasin Figye. Sa se Rasin Figye, Vodou Lakay. Men Doktè Lou, ban m di w poukisa m ap pale de li, paske liv mwen ki pral soti ane pwochen, A Transatlantic History of Haitian Vodou, chapit 3, konsakre nan albòm sa, analiz li. Analiz, mizik chante yo. Chak chante an kreyòl, an angle, epi yon egzejèz. Vodou Hermeneutics. Wow, Vodou Hermeneutics. Wi, m ap sèvi avèk Vodou Hermeneutics pou etidye rasin figi. Sa se djaz mwen. Ok. Wow! Poko, bon, Ben, Ben. Wi. Pou odyans nou, kisa hermeneutics vle di? Wi, sa vle di se lasyans oubyen se metòd entèpretasyon. Ah, ok. Pou entèprete, pou jwenn sans chante vodou. Ou bezwen anpil metodoloji istorik, etnomizikolojik, ou bezwen metodoloji teyolojik, lengwistik, eksetera. Donk, lè ou mete tout sistèm panse sa yo ansanm, ou gen Vodou Hermeneutics. M renmen non an anpil. Wi, wi. Kisa w gen ankò? Sa se, ok, m ap montre nou la, sa se Rasin Bwa Kayiman, albòm Gede. Ou wè l, se Gede. Rezon m ap montre ou menm albòm sa, se paske se katriyèm chapit liv mwen, A Transatlantic History of Haitian Vodou, trete albòm sa e rit Gede. Albòm sa se rit rada. Chak chante se rada, fini, pa gen nago, pa gen gede. Isit se sèlman gede, chante gede, rit gede. Donk, lè n ap pale de rit rada, rit gede, se gwo koze. Wi, m sonje, ban mwen. Ou te pibliye yon atik majè sou, ou fè diferans de diferan rit vodou ayisyen. M sonje m te li, m li atik sa lontan. Sa vle di sa se yon kontinyite de travay sa. Wi, eksepte mwen pale sèlman sou rada e gede nan liv sa. Donk li plis an detay, men mwen pa vrèman antre nan nago. M ta renmen ekri yon liv sou nago nan lavni, men m poko sou sa, m poko pare pou fè sa. Men m prèske fini wi, men ban m montre odyans nou albòm premye, youn nan premye albòm ayisyen mwen te achte avan mwen te menm gen zanmi ayisyen. Se Boukman Experience. Boukman Experience. Boukman Experience. Gwo koze wi. Sa se klasik dè klasik wi. Wi, wi, wi. Libète pran pou pran l. Pran pou pran l. Epi li gon bann, lè m te tande albòm sa, m te sezi. M pa t konnen anyen nan vodou. M pa t konnen kreyòl. M te pale franse alepòk. M achte albòm sa, m wè, mezanmi, Kouzen Zaka, Ganga, Danbala Wedo, tout lwa, Loko, yo tout la. M pa t konnen kiyès yo ye, men m te santi touswit, mezanmi, sa se gwo bagay. Sa se yon inivè, yon gran inivè. Epi pa gen bagay ki ka konpare avè l. M te santi touswit m te bezwen fè plis konesans pou m konprann li pi byen, paske jan l te parèt te tèlman bèl. Yon lòt albòm, lè m te viv Indiana, fòk ou sonje sa. Boukan Ginen, oh, natirèlman. Wi. Boukan Ginen. Sa, yon albòm, lè ou te ale nan yon diskè nan Indiana, nan ane 90 yo, se albòm sa e sa ou ka jwenn ki sòti Ayiti. Se de reprezantasyon Ayiti ki te a la dispozisyon konsomatè mizik jeneral la. Men, se gwo albòm, wi! Men albòm sa yo, m sonje lè m te piti Ayiti, albòm sa yo revolisyone non sèlman kòman Ayisyen konprann tèt yo, epi rapò yo avèk Lafrik. Epi nan albòm sa yo, mesye sa yo kritike politik ayisyen anpil. Oh wi. Se gwo koze wi. Gwo koze. M sonje lè m sonje nan, oh, nan ane sa yo, m ap grandi Ayiti. Malgre m pa t konprann tout sa ke y ap di, men m konnen albòm sa yo te revolisyonè. Egzakteman. E gen tout kritik sosyal, kritik politik nan mizik rasin. Ou gade Ram. Wi, Ram. Chante Ram te fè soulèvman. Wi, egzakteman. Ou kritike gouvènman e koudeta a. Cedras, etsetera. E donk ki enspire anpil moun ki t ap manifeste. Epi moun ki t ap chante pawòl ki nan chante rasin lè yo t ap manifeste, se tout yon fenomèn. Wi, chante rasin gen anpil fòs pou enspire moun jounen jodi a. E Doktè Lou, m panse lè n ap pale de idantite ayisyen e koneksyon li avèk vodou, fòk nou admèt anpil nan konbatan ki te fè revolisyon ayisyen an, ki te fè lagè kont Lafrans, Yo jwenn enspirasyon nan lwa e nan vodou. E, men an menm tan, gen anpil nan yo ki jwenn enspirasyon nan Jezikri. Ou pran Toussaint Louverture, on katolik fran. Wi, trè byen, egzakteman. An fè ke pandan w di sa, m gen yon atik m ap ekri sou misye, sou sa, The Faith of Toussaint Louverture. Men avan ke nou klotire, mezanmi, gwo bagay, m santi m ta kenbe w la pou yon lòt inèdtan ankò, wi. Men Zoom pa ban nou tout tan sa, nou prèske. Men, m ta renmen poze yon dènye kesyon pou klotire. Men se yon kesyon sou kreyòl. Kòman ke anpil moun, ki dènye mo ou ta renmen di a odyans lan, pèp ayisyen k ap tande, sou, kòm m te ka di, non sèlman sou estati kreyòl nan tan modèn nan, kisa w ta swete pou lang kreyòl la? Kote w ta renmen lang kreyòl la ale? Wi. Bon, mwen swete pou Ayisyen yo ta renmen tèt yo, pou yo renmen lang nasyonal la, pou yo konsidere l kòm pi bèl zouti, pi bèl bijou yo genyen nan men yo. Donk, mwen swete pou kreyòl la kapab ede Ayisyen yo jwenn plis opòtinite, plis travay, yon devlòpman dirab, yon devlòpman nasyonal. Si ou pa gen yon lang nasyonal, ou pa ka fè yon devlòpman nasyonal. Si w ap sèvi avèk yon lang minoritè, w ap gen devlòpman minoritè. Se plis moun ki pale lang minoritè a, ki se franse an Ayiti, oubyen panyòl, oubyen angle. Se moun, se ti kominote sa a ki pral jwenn benefis yon pwojè devlòpman an franse ou an angle. Men depi se nasyonalize, plis moun ap jwenn, ap gen plis transparans. Pa t ap gen otan patipri. Depi se kreyòl la, pa gen manigèt, ap kapab gen manigèt, menm jan isit gen anpil manigèt, men an menm tan, tout moun konprann sa ka pase nan yon sans nasyonal. Pa gen yon ti kotri fèmen ki kenbe pouvwa avèk sekrè nan yon lang ki antoure ak yon mi enpenetrab. Franse se yon mi enpenetrab paske gen tèlman moun ki pa ka jwenn manje, tèlman moun ki pa gen kouran ki anpeche yo fè lekti e etidye lannuit pou pèmèt yo aprann yon lang manman ak papa yo pa menm pale. Epi anpil nan timoun ann Ayiti gen pwofesè ki pa metrize franse byen tou, kòmsi y ap li nan liv, ou wè, devan timoun yo, oubyen y ap fè jako repèt. Si gen kreyòl, ou pa blije gen yon sistèm ki baze nan yon bann metodoloji demode. Ap gen anpil modènizasyon depi kreyòl la e lang tout moun sèvi avè l. Donk, souwe mwen pou Ayiti se kreyòl la anvayi chak kote, chak kè, chak rakwen, pou moun renmen ni e pou yo mete ansanm pou yo devlope l avèk liv nan tout domèn, nenpòt domèn. Doktè Ben, nou di w mèsi pou tan ou pase ansanm avè nou. Bèl ti koze, gwo pawòl wi, gwo pawòl. E nou swete ke nan mwa out lan, nou pral difize entèvyou sa a pou kapab itil odyans Haiti Then and Now. Monchè, pase yon bòn joune. Jan yo di sa, rete lakay ou, stay at home, paske nou nan tèt chaje kowonaviris la, dakò? Se sa. Monchè, Doktè Lou, mèsi anpil pou envitasyon an, epi mwen salye tout oditè yo, tout moun k ap vizyone ti fim sa, e mwen swete yo pase yon bon jounen. Kenbe fèm. Amen, mèsi. Dakò.